Bonswa guys, kòman nou ye? Non pa nou se Destiny Norvil. N ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl lan pou nou e nou kontan jodi an dèske nou vin fè yon ti pale avèw tou kout. E jodi an mezanmi sa fè nou gwo plezi dèske nou la avèk ou. Ou menm ki potko konnen mesye an e non pa li ankò se Destin Norvil e jodi an li kontan la ansanm avèk ou. Epi nou vini avèk yon nouvo video pou nou jodi an kote ke nou pral vrèman gen distraksyon e m te jis vle yon fè yon brèf prezantasyon pou m te fè w konnen kiyès ki Destin Norvil lan. Aplis mwen ap viv o Brezil avèk fanmi mwen tou sa. Sa fè m anpil plezi dèske mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Mezanmi, jodi an nou konnen ke travay lan li pa osi fasil, se mwen menm, se ou menm, se li menm ki pou ede nou avanse. E aplis, si e sèlman si ou potko abòne avèk chanèl lan pou nou, nou pral mande w silvouplè abòne avèk chanèl lan pou nou silvouplè. E nap di yon gran mèsi avèk ansyen abòne nou yo e nouvo abòne nou yo, nou pral toujou met an ka pou n toujou remèsye w paske san ou menm travay lan pap ka fèt e n konnen l pa osi fasil, se mwen menm, se ou menm, se li menm ki pou rann travay lan avanse. Aplis, si w potko konnen kòman pou abòne ak chanèl lan, nou pral montre w kòman pou abòne ak chanèl lan pou nou. Nou mande w pou rete branche, talè konsa nou pral gen bagay. Abòne si w potko abòne, peze ti klòch la, peze ti dwèt la. Bref guys, nou tounen back avèk video an. So, de kisa nou vle pale patikilyèman? Dèfwa mezanmi, lavi an ou pa bay tèt ou pwoblèm pou li, so ou pa domine de li, ou pa bay tèt ou pwoblèm ni pou A, ni pou B, ni pou C. Paske sa ki esansyèl lan mezanmi, gen moun ki pa ta renmen ou avanse nan lavi. Gen moun mezanmi, tout sa w fè devan l pa bon, pa pozitif devan l mezanmi. Anplis, ou menm ki s on jèn fi ou s on jèn gason, konsèy sa ap bon pou ou, l ap bon pou yon fanmi w, l ap bon pou yon zanmi w tou sa. Mezanmi, e ou pa bay tèt ou pwoblèm nan lavi paske lavi an vrèman, vrèman s on boul li ye, se ou li la pou li ye, so ou pa domine de li tèlman. Dèfwa ou leve ou gen dwa pa konnen kisa pou fè, ou pa konn si pou moute, si pou desann, so tèlman ou an strès. Dèfwa ou konn leve mezanmi ou konn gon strès nan kò w, ou konn ap di kisa w fè w ap peye. Aplis, vi an se konsa li ye patikilyèman mezanmi. So, ou sipoze rete pozitif, ou pa sipoze panse negativman. Menm si ke dèfwa w ap pase yon moman difisil, dèfwa ou konn rete ou pa ka manje, w ap mande kisa w fè w ap peye. Se konsa lavi an ye mezanmi, ou pa sipoze bay tèt ou pwoblèm. E gen de moun nan lavi mezanmi, bon ou gen pou jwenn menm ti video sa map fè la mezanmi, gen moun ki pap renmen l, gen moun kap renmen l tou konsa gen moun ki pap renmen l. E pi gwo mo kle mwen vle fè w konnen nan video sa, moun nan ki pap renmen w yo mezanmi, fòk sa ta rive, fòk sa fèt, fòk li rive dan lavi. Pase ou pa ka, ou pa gen anyen w fè nan lavi an mezanmi pou l pa gon kritik. E sa pou fè a, pou gon kritik ladann, fòk moun kap gade l lan, fòk li pa renmen l, konsa tou fòk li renmen l, fòk li bay tèt li pwoblèm, so pa gen anyen w fè nan lavi. Depi w si w ta wè wap fè yon bagay nan lavi w pa jwenn kritik ladann, konnen li ou pap rive patikilyèman pase tout sa wap fè, tout sa w vle fè nan antreprann ou, gen de moun ou vire pou li ou pa bon, ou tounen ou pa bon. Tout sa w fè ou pa bon. Nan ka sa ou oblije w di bon kisa pou ta fè nan ka sa. Mezanmi, ou pa bay tèt ou pwoblèm nan lavi an, dèfwa ou gen dwa ou leve, ou pa ka manje, ou pa ka bwè, bon ou pa gon moun, but ou pran, bon gen de moun ki konn tèlman met espwa yo sou yon moun ki aletranje, yo panse moun nan ap ka dis, moun nan ap ka dat pou yo, moun nan gen dwa di l ka fè yon bagay pou yo. Nan moman yo gen espwa mezanmi, se nan moman. Moun nan tou, moun nan tou dèfwa li konn pa genyen, li konn pa santi l alèz, so tout jan de bagay sa yo ap rive w nan lavi a, paske vi a vrèman, li vrèman, eskize m wi mezanmi, paske ou konnen, so depi w ap pale se konsa ou gen dwa, ou gen dwa mal on ti jan pou bay. So tout jan de trik sa yo, tout. Wè mezanmi, se jan m di nou an, se tout ti konsèy sa nou te pote pou ou jodi an, epi n ap di ou, ou menm ki potko abòne avèk chanèl lan, epi nou montre w aspè a deja, kòman pou abòne avèk chanèl lan pou nou. Anplis, se tout ti videyo sa nou te pote pou ou jodi an, konseye w tou sa. So, mwen espere ke nou tout nou fè travay lan, nou ede m avanse mezanmi, paske travay lan pa fasil. Epi n ap di w, ou menm ki te abòne avèk chanèl lan deja, kontinye regad videyo nou yo, bay yon ti like, epi pataje l nan gwoup tou sa, pataje li sou Facebook, Instagram, pataje l sou WhatsApp ou osi, epi pou fè yon zanmi w, fanmi w rekonèt nou tou sa, epi konsa tou nou menm n ap travay pou n pote plis videyo pou ou, e n ap di w pa bliye pou aktive ti klòch notifikasyon an, epi pou tout videyo ke nou pral lage pwochènman. E m swete ke n ap fè tout kè fanatik nou yo kontan, epi nou swete ke tout bagay prale an akò. Epi n ap di w toujou met kach nen mezanmi, pase kowona poko fini, fò n toujou use kach nen nou, epi pou n toujou pwoteje sante nou. Se te yon reyèl plezi pou m te avè nou jodi an, se te yon reyèl plezi pou n te pale de tout sa nou pale yo. A la pwochèn. Mèsi dakou.